2 Tesalonisyen, chapit 2. Ann konsidere lè Jezikri, Senyè nou an, va parèt pou l sanble nou ansanm bò kote li. Frè m yo, men sa m ap mande nou: Pa kite pèsonn twouble lespri nou fasil, ni fè nou pèdi tèt nou ak okenn mesay ki swadizan soti nan Bondye, ni ak okenn bèl diskou, ni ak okenn lèt mwen ta swadizan ekri nou pou yo fè nou kwè jou Senyè a rive deja. Pa kite pèsonn twonpe nou nan okenn jan, paske, anvan jou sa a rive, gen yon dènye revòlt kont Bondye ki pou fèt. Nou gen pou nou wè mechan ki deja kondannen pou disparèt la vini anvan. Mechan sa a ap kanpe, l ap pran pozisyon kont tout bagay lèzòm ap sèvi, kont tout bagay lèzòm konsidere pou Bondye. L a fè jouk l a antre nan tanp Bondye a, l a chita, l a fè tèt li pase pou Bondye. Nou pa sonje mwen te di nou sa lè m te lakay nou toujou? Men, gen yon bagay k ap anpeche levènman sa yo rive kounye a. Nou konnen ki sa li ye. Se sa k fè, mechan an p ap parèt anvan lè li. Wi, pouvwa mechan an deja ap travay anba chal. Men, anvan pou levènman sa yo rive, se pou moun k ap ba l baryè a disparèt. Lè sa a, mechan an va parèt. Senyè Jezi va soufle ak bouch li sou li, l a touye li. L ap annik parèt nan tout pouvwa li pou l fini nèt ak li. Mechan an va vini ak tout pouvwa Satan an. Li va fè anpil mirak, anpil mèvèy ak anpil gwo siy pou bay manti. Li va fè tout kalite bagay mal pou twonpe moun k ap pèdi tèt yo. Y ap pèdi tèt yo, paske yo pa asepte verite ki pou ta sove yo a, yo pa renmen li. Se poutèt sa, Bondye ap voye yon pouvwa k ap travay pou egare yo pi rèd, pou yo sa kwè nan manti. Konsa, tout moun ki p ap kwè nan verite a, ki te pran plezi yo nan fè lenjistis, yo tout pral kondannen. Se yon devwa pou mwen pou m pa janm sispann di Bondye mèsi pou nou, frè m yo, nou menm Senyè a renmen, paske Bondye chwazi nou pou nou ka premye moun ki pou delivre, gremesi pouvwa Sentespri ki fè nou tounen moun pa l, paske nou kwè nan verite a. Gremesi bòn nouvèl mwen te anonse nou an, Bondye chwazi nou pou nou ka resevwa pa nou nan lwanj ki pou Jezikri, Seyè nou an. Se sa ki fè, frè m yo, se pou nou kenbe fèm. Pa bliye tou sa nou te aprann nan bouch mwen ak nan lèt mwen an. M ap lapriyè Jezikri, Senyè nou an, ansanm ak Bondye, Papa nou ki renmen nou, ki fè nou favè, ki ban nou yon kouray ki p ap janm febli ansanm ak yon bèl espwa. M ap mande yo pou yo fòtifye kè nou, pou yo ban nou fòs kouray pou nou fè tou sa ki byen, pou nou di tou sa ki byen.